Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. Jan nou ka wè tit la, se videyo a sa. Avan menm ke nou antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la. Kisa w ap tann? Abòne, pa bliye, lè w fin gade videyo a, pataje videyo a, pa bliye like videyo a, pi kite kòmantè a. Yes, ann antre nan videyo a. Jodi a nou pral pale de vapè oubyen dlo cho lè w fin fè pitit. Yes, vapè oubyen dlo cho lè w fin fè pitit pou bouboun ou ka sere. Videyo sa, m panse ke li enpòtan. Pa neglije pataje videyo sa, mes amours, pou anpil moun nan sosyete nou an kapab jwenn konesans sou sa, paske yo souvan fè sa, nou menm, les Haïtiens surtout, nou toujou fè sa. M panse e nwa yo, afriken yo osi, yo fè l. Pataje videyo a pou plis moun kapab wè. Souvan gen anpil moun ki toujou di apre yon fi li menm li fin fè pitit, fòk li chita sou yon bonm dlo cho, pran vapè pou bouboun nan li menm li ka sere oubyen pou l pa gen move odè. Men, yo pa janm chèche konnen an vrè èske se yon bon pratik osinon ki konsekans sa li menm li kapab genyen sou lavi yo. Sèlman yo wè grann yo ap fè, granpapa yo ap fè, yo fè tou. Ann kontinye ansanm avèk videyo a ansanm avè m. Gen anpil fi ki konprann si yo pa pran vapè, yo kapab gen enfeksyon oubyen gen move sant. M ap di nou se pa vre ditou, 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 paske gen anpil moun ki pa pran, èske yo mouri? Èske bouboun yo gen move sant pou sa? Non, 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 non. Pou pa gen move sant, se prensip ijyèn yo pou kapab itilize. Yon dlo cho pa kapab fè w pa gen move sant, sèlman chita sou yon dlo cho pa ka fè w pa gen move sant, pa ka fè ti bagay la ale sere. Gen lòt bagay ke ou pa, ou ka fè san dlo cho a. M pa di moun piga yo pran dlo cho yo, si yo vle kangrannen matris yo, yo kapab. M pa di moun pa pran l. Ok? Pa egzanp, si w mete deodoran, toujou santi bon e pran swen w paske lè sa w ap gen lèt k ap koule nan tete ou paske bebe a pral tete e si w pa pran swen kò w ou ka vin santi lèt e menm gen move sant. Se de menm tou pou anba depi w fè ijyèn nan dlo cho a li menm li pa ka fè yon efè pou bagay la li menm li gen sant, se de menm pou anba bwa w osi. Ok. Gen anpil fi ki konprann tou si yo pa chita sou yon bonm dlo cho pou pran vapè, vajen yo p ap rive nan reprann e tay nòmal li te genyen avan an. Kite m di nou se pa vre ditou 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 paske vajen an li menm li elastik. Elastisite vajen an ap remete l nan gwosè nòmal li apre kèk tan. Malgre li kapab pa vin totalman jan li te ye anvan an, men p ap gen twòp gwo diferans. E genyen anpil fi nan pran dlo cho ki konn menm arive boule kwis yo oubyen pran gwo boule nan vajen yo. Pratik sa a se yon pratik ki pa efikas pou youn nan faktè yo di li bon yo. E anplis, li se yon pratik ki danjre anpil. E selon jounal Obstetrik e Jinekoloji Kanada, anpil fi ki pratike vapè a viktim de yon boule a segon degre sou kòl iteris yo ak mikez vajinal yo. Imajine w, imajine Ayiti, Bokit an tòl sa yo pou kapab chita mezi ke yo di ou chita. Ou pa ka di ni li twò cho, ni kòmsi se yon esklav. Tèt chaje. Mete sou sa, vajen an, ki se yon ògàn ki gen kapasite pou kapab netwaye tèt li pou kont li, e flo vajinal yo tou ki la pou kapab pwoteje nou kont mikoz ak lòt enfeksyon vajinal detwi, paske nan pratik sa, dlo cho a li menm li pèmèt aske tout e sa yo menm yo vin detwi. Ok! Sa vle di, apre yon fi li menm li fin pran vapè, li plis a risk pou l kapab pran enfeksyon vajinal paske li detwi flò vajinal la ki te la pou kapab pwoteje l kont enfeksyon an. Vapè a li menm li detwi l. Li detwi l. Anpil fwa w ap chache remèd, w ap chache trètman, poutan se maladi w ap mete nan kò w. Ok, ou ka toujou pran ti vapè w, si lide w di w, si ou santi se sa k ap fè w byen. Men jis, m pote videyo sa pou nou, m fè rechèch, m pote l pou nou. Si n vle pran l, pran l, si n pa vle pran l, m pa ka fòse nou, m pa ka met men nan kòlèt nou pou m di nou. Ok, ok, ok. E sa pou nou konnen osi, vajen an li menm, se yon ògàn ki elastik, nou tout nou konnen sa. E apre ou fin fè yon pitit, l ap pran anviwon 40 a 50 jou pou li kòmanse retounen nan tay nòmal li. Se sa k fè, apre yon moun fin akouche, yo ba l yon nonb de tan, li pa ka al fè ti bagay la, ok? Piga w kouri al fè l, e fòk ou kite vajen an li menm li repoze, fòk ou kite matris ou repoze afen ke pou pwosesis la pran pou l retounen nan tay nòmal li a, pou l kapab retounen. Piga nou twò cho. Ok, m panse se tout sa m te pote pou nou nan videyo a. Kòm toujou di nou, pataje avè chanèl la pou n pa rate ti tèt videyo yo. Pataje videyo, mes amours, lè nou fin jwenn konesans sa yo, pa kite l pou kò nou. Epi, n ap wè nan lòt videyo. Bye!